Li gen yon ribrik se kòd di travay, lwa pou li gon fòk pou l mande travay. Sa se yon premye zèl 4 ki dwe an favè l. Li gen yon ribrik tou ki se aksyon de gras, kòmsi zèv li te konn fè sou tè a. Lòt 5 ribrik ki rete yo se tò ou rezon, zèl 4 wouj, zèl 4 nwa. Dabò, lè l jije an faktè de verite ki genyen, kote m kanpe a e la m fè jijman yo. E menm ke moun nan mouri nan bout anba, y ap pote l ban mwen, men se pou moun ki tou di. Pa egzanp, imedyatman zonbi a li menm li gen jijman, nou gen gwo tòj nou ki la, ki nan kav ki an fè fòje la nou fèmen, n abiye moun nan tou de blan, n ap redi moun yo sa, sistèm zonbi a an blan nan videyo a, se pa yon rimè, se toujou, se tout zonbi ki senbolize an blan, paske san blan pou tande l, pou tande l. Sa vle di ke fenomèn ki gen ladann nan, nan menm lè sosyete chanprèl la fin leve moun sa a, epi nou menm nou ret sou lè l ye, men ou nan kesyon w ta poze mwen, w ap di m kisa k pral fè nou konnen kiyès nan, kiyès moun ki ka dekouvri egzakteman èske moun sa a se yon moun ki tou di. Ebyen, tou ba, tou ba nou repons lan. Kisa k pase? Sosyete chanprèl la, l ap soti Kawouk, oubyen l ap soti Fondènèg. Alò, youn nan pi gwo kote nan Latibonit gen yon grand sosyete chanprèl, yon asosyasyon, yo rele sa Kòvre. Gen youn ki soti chak 6 mwa. Pa egzanp, pi fò bouwo chanprèl pran fòm chyen. Li menm se fre l pran. Se fre l pran. Men ou menm, nan domèn pa w la, m pa pran fre. Malgre m te ka tou metamòfoze kòm chyen wi. Li ka pli fasil, m t ap plis renmen tounen yon chyen pito paske yon chyen ou ka wè l maten, lanwi, nenpòt lè. E men jeneralman, bouwo a e chyen pou l ye, an espès, nan fòm metamòfoze. Se li e ak se frè a l pran la byen konn kote kadav la antere. Men kounye a ou menm ki se jij la, nou gon fòm leman, nou kenbe nan men yon fòm leman ajan, avèk premye son anndan espas la gen yon kav ki gen yon zonbi k ap sone klòch la, ki se yon temwen, menm ke m pa ta la, m rantre nan yon sware, m di kleng, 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 pou l di m egzakteman la gen yon moun ki antre nan simetyè a k tou di. Nan lè sa a, lè w leve moun sa a, dra blan, chèz, chita pale, yon temwen okilè, yon jij, yon bouwo, avèk rèn nan. Li kite sosyete a deyò, li pa di li pa p rantre avè l nan simetyè la. Si toutfwa l pèdi kò a pou lòt yo pa konnen l fèb. Ok, ok. Ebyen coach, nou kontan paske nou antre nan simityè a, nou wè w ap vizite, w ap vire, e nou te di ke fòk nou pran 2 mo nan men w. E se trè byen, nou se Radyo Vyalè, e la, jan w di an, mwen nan biwo, èske se sa? Wi, wi. Se la, se la ou fè jijman ou, e se trè byen, ke n fè moun yo wè. Vwala. Ebyen, jij, ban m di jij pou lè mò. M pa konnen. Ki dènye mo w ap di? W ap di m sèvitè. Sèvitè. Ki dènye mo w ap di? Dènye mo m ap di moun yo, demen si Dye ve se dènye jou, rete konsolidè, rete avèk lespri pozitif, e abiye, fè bonè avèk pwòpte devan kav manman w, papa w, byenke lè w vin la w vin la tou pwòp. E m t ap swete tou, e ou rete ou fè pasyans, pale avèk yo, kounye a ou lib de chwa, ou ka wè yo nan dòmi, ou ka wè yo aprè demen, men pa espedye yo dèyè kouzen kouzin yo paske yo la, men avan sa yo pa t la paske m te voye yo dans le séjour des morts paske m ap voye ale 2 fevriye k ap vin la. Pou plis kontak, si w ta renmen antre an kontak avèk mwen pou plis konesans sou sa k ap diskite a, Si w ta gen bezwen debat yon sijè pou plis konesans, paske lòm gen pou yo soufri, peri pa fot de konesans, ou ka toujou rele m sou 33 38 48 02. 33 38 48 02. Depi w ekri Coach Ti Konesè, w ap wè m sou tout Facebook kòm antrenè foutbòl. Se avèk sa m jere enèji pou m anpeche anpil advèsè ki rich pa genyen m kòm rekò. Mèsi coach. Mèsi tout moun pou pasyans nou, pou kouraj nou, pou atansyon ankò, si Bondye ban nou sante avèk lavi. Orevwa.